Zanmi lasante mwen yo, bonjou e bonswa a ou menm ki sou chanèl lan e a ou menm ki pral koute videyo sa k poko abòne, mwen di w bonjou e bonswa. Pa ezite fè jès sa. Peze ti klòch la, peze ti bouton abòne a pou w kapab pwofite e benefisye tout nouvo e tout bèl videyo ke nou genyen sou chanèl la ki bon pou lasante. Zanmi lasante, èske w konnen gen de resèt osi senp ou kapab fè pou ede yon timoun e ki gen lonbrit li k ap fè pij ki pa vle seche pou ede l seche rapid? Ebyen zanmi lasante, resèt sa nou pote pou ou jodi an, pou ou menm ki fenk akouche. E resèt sa, li bon pou ou menm ki fè sezaryèn. Li bon pou ou menm ki gen yon plè ki pa vle seche. Pou ou menm k ap soufri avèk yon plè k ap bay dlo, k ap bay pij, ki gen yon gwo doulè ladan. Ebyen, nou vini pote resèt sa pou nou solisyone pwoblèm sa pou ou menm. W ap pran yon grenn miskad, w ap graje li an poud e poud byen fen. Lè w fin graje li byen graje, w ap pran li, w ap mete sou lonbrit timoun nan. W ap mare lonbrit lan byen mare pou pèmèt sa w fin mete sou li an pa tonbe. Apre kèlke zè de tan w ap kòmanse wè lonbrit timoun nan kòmanse seche. E apre 3 jou a 4 jou asta yon semèn, lonbrit timoun sa dwe geri de kèlkeswa jan li te enfekte, lonbrit timoun nan dwe geri. A yn kondisyon, evite pou pa mouye lonbrit timoun nan pandan w ap itilize remèd sa. Evite osi pou pa benyen timoun nan nan gwo dlo, pou pa benyen li antyèman, se avèk ti twal mouye, ti twal tyèd, ti twal ki gen dlo oksijene ou ka netwaye lonbrit timoun nan. Silvouplè, make sure ke nou pa mouye espas lonbrit timoun nan pandan n ap fè remèd sa. Si nou vle rezilta. Pa bliye, menm miskad la ki retire enfeksyon an, ki koz li seche rapid, ki koz lonbrit lan geri rapid, menm li menm osi kapab chofe lonbrit lan si nou fè eksè, si nou itilize l a two grand kantite. Se sa k fè se yon ti piskad miskad, ou pran yon ti kras miskad ou pran ou mete sou lonbrit la. Pou ou menm ki fè sezaryèn, ou remake anba lonbrit ou, anba vant kote ou te fè sezaryèn nan, kote yo te koupe pou yo te pran timoun nan, bay pij toujou, ou gen yon mwa, 2 mwa, ou pa janm geri, w ap itilize menm resèt sa. Yon ti piskad miskad, oubyen yon ti kras miskad, w ap pran, w ap mete sou lin kote yo te, sou tras kote yo te koud ou a, epi apre kèlke semèn, anviwon 1 a 2 semèn, ou dwe geri totalman de espas kote yo te koupe ou a. Make sure ke ou pa benyen nan gran dlo, paske youn nan erè anpil fi ki fin fè sezaryèn fè, e medsen osi yo toujou konseye yo pou yo benyen, men malerezman se yon movèz pratik. Se pou nou make sure pou nou pa mouye espas kote nou te fè sezaryèn nan. Nou ka toujou itilize yon ti dlo tyèd, ti bikabonat oubyen ti dlo oksijene oubyen ti alkòl pou nou lave espas kote nou te fè sezaryèn nan. Men pa janm pran abitid pou nou mouye espas sa avèk gran dlo, paske w ap rive nan espas kote ke li ka menm enfekte e li ka pran tan pou li geri. Pou ou menm ki gen yon gran plè oubyen yon plè, nenpòt plè ki pa vle seche, kèlkeswa li te plè ki di o nivo de bouton dyabèt, kèlkeswa li te plè ki di de nenpòt kèl ot maladi, ou kapab itilize resèt sa osi. Resèt sa li ap bay de trè bon rezilta. Pa bliye nou se Priyorite Sante 100% remèd natirèl e chak fwa nou monte se yon remèd nou pote pou ou. W ap swiv ribrik 5 minit lasante, pa bliye depi w wè ou rive nan fen videyo sa, meyè sa w ka fè pou ede nou se abòne ak chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon an, mete li sou tout pou pèmèt ou jwenn tout lòt nouvèl videyo ke nou pral pibliye, e like epi pataje videyo sa sou tout rezo sosyo pou ede nou avanse vè objektif 100 000 abòne nou an. Mèsi tout moun, se yon plezi, a la pwochèn.